Èske w konnen w reprezante yon menas pou Satan Ledyab? Èske w konprann sa? Ou reprezante yon menas pou Satan Ledyab. Gen kèk fwa ou pral nan ti legliz ou, w ap fè ti travay ou, ou konprann mwen, ou pral lekòl ou, ou pa nan biznis moun, epi ou wè gen moun ki kanpe kont ou, ou wè dyab la pa vle wè w, ou wè l vle santi pou l kraze w, paske li wè yon bagay nan ou. Èske w tande sa m ap di a, en? Paske ènmi an. Donk, Farawon gentan wè yon bagay nan Izrayèl. Li di, si pèp sa a, yon jou, pou valè moun mwen yo genyen, si gon jou yo leve kanpe kont nou, n ap pèdi batay. Donk li di konsa, ebyen an nou leve kanpe kont pèp la. Gen kèk fwa ou wè Satan atake w. Satan pa atake w pou sa w genyen kounye a. Satan atake w pou sa l wè w pral genyen pita. A, ou pa tande sa m ap di w la non. M pral di w, m pral di w. Gen kèk fwa Satan atake w. W ap mande, men sa k fè dyab la atake m? M gen pwoblèm, pa gen anyen k ap mache pou mwen, lekòl la p ap mache, sante m p ap bagay. Lè m gade la, mwen m pa gen anyen nan men m. Poukisa Satan pa al chache yon lòt target? Poukisa l pa al chache yon lòt moun? Se paske Satan p ap gade le présent. Farawon ap gade ki kote w prale, epi l gentan santi nan mitan pwoblèm yo ou gon destine, nan mitan tèt chaje yo ou gon destine, nan mitan sa w ap pase a, li santi w pral rive yon kote. Si w konprann sa m di a, di glwa. So Farawon di konsa, ebyen, kisa nou oblije fè? Nou oblije atake pèp sa a, paske si yo leve kont nou, yo kapab detwi nou. Epi Labib di konsa, kisa yo kòmanse fè? Epi yo kòmanse fè travay Izrayèl pi di. Yo kòmanse travay Izrayèl pi di. Yo fè yo konstwi rivyè, yo fè yo konstwi kanal, yo fè yo travay dans les champs, yo fè yo travay mòtye, eksetera. M t ap li yon istoryen aprèmidi a, kote y ap di travay ejipsyen yo, yo te tèlman di, ebyen ke nan yon sèl kanal ke yo t ap konstwi, 20 000 moun tonbe mouri nan kanal la. 20 000 moun mouri nan kanal la. Lè yo anba dife a sou tèt yo, chalè, yo pa byen manje, y ap pote pwa, 20 000 moun mouri yon sèl kou. Gon lòt istoryen ki di 150 000 moun mouri yon sèl kou. Donk, lè Farawon parèt, li vini, l ba yo travay di, se pou l desime pèp la, se pou l detwi pèp la, se pou l kraze pèp la, se pou l elimine pèp sa a. Èske n konprann sa m ap di a? Epi pandan Izrayèl ap soufri, pandan Izrayèl ap pase mizè, pandan Izrayèl ap pote blòk, pandan Izrayèl ap brase mòtye, pandan Izrayèl ap fè kanal, pandan Izrayèl anba solèy la, pandan Izrayèl ap swe, epi Labib di konsa, gon nèg ki ne, ki rele Moyiz. Epi pandan pèp la ap travay di, epi Letènèl parèt nan dezè a. Èske w tande sa m ap di w la? Leve men w anlè, di Letènèl parèt. Di Letènèl parèt. Di Letènèl parèt. Pandan ke yo nan dezè a, pandan Moyiz nan dezè a, l gade l wè yon bwison, yon bwison, li wè yon ti pyebwa, ebyen ki pran dife. Menm jan n sot ap chante a la, la gloire de l'Éternel, Jéhovah desann sou mòn Sinayi. Montay la te pran dife paske Letènèl te la. Ebyen, pandan misye sou mòn Sinayi, epi l gade konsa, li wè yon ti bwi, li nan dezè la, li wè yon ti bwison adan. Epi l wè dife a, ebyen, dife a nan pyebwa, men l pa konsime. Paske dife l te wè a, se pa t yon dife nòmal, se te la gloire de l'Éternel ki te manifeste tankou yon dife. Èske w tande sa m ap di a la? Kote w chita la, dans le monde physique, moun pa wè dife a. Men dans le monde spirituel, moun ki malfektè, ou pa tande sa m ap di w la la, moun ki malfektè, moun k ap vole lougawou, si yo gade je w, yo wè dife. Yo gade men w, yo wè dife. Yo gade pye w, yo wè dife. Yo gade cheve w, yo wè dife. Sa k fè sa, la gloire de l'Éternel manifeste. Si w konprann sa, di glwa. Li gade l wè yon dife ki pran pyebwa, epi dife a pa boule pyebwa, paske dife a pa t yon dife nòmal, se te la gloire de l'Éternel ki te manifeste. Li di l parèt dans un feu ardent. Epi Labib di konsa, pa kiryozite, Moyiz parèt pou l al gade, pou l wè kòman fè pyebwa pran dife, epi l pa konsime, kòman pyebwa fè dife, epi l pa kankannen, kòman pyebwa fè dife, epi l pa ensandye, kòman pyebwa fè dife, epi l pa tounen sann. Epi pandan l pral gade, pandan l pral gade, pandan l pral gade, epi se menm moman, pandan l ap avanse, li tande yon vwa ki di, Moyiz, Moyiz, ey, ay, ay, Moyiz, Moyiz. Li rele misye de fwa, epi l rele l pa non. M ta renmen raple w aswè a ke Letènèl konn non w, Letènèl konn dosye w, Letènèl gen batistè w, Letènèl konn. Li rele Moyiz. Li rele l, Li di, Moyiz, Moyiz, li di, enlève tes chaussures de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est saint, paske la gloire de Dieu nan plas la, la gloire de Dieu nan lye a, la gloire de Dieu nan espas la, se yon espas ki sen. Mezanmi, lè la gloire de Dieu lakay ou l sen, lè la gloire de Dieu nan kwizin ou l sen, lè la gloire de Dieu nan chanm ou l sen, lè la gloire de Dieu nan legliz ou, nan kò w, nan ofis ou, nan, leve men w anlè, di glwa. Li di, enlève tes chaussures de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est saint. Epi aprè Letènèl fin fè misye retire soulye l, sa vle di pou l suiv les protocoles du royaume. Paske Letènèl se yon wa ke l ye. Letènèl se yon chèf deta. Lè w pral rankontre l, ou rankontre l yon jan. Lè w pral rankontre larèn Elizabeth, ou pa ka pap ou antre nan pòt la epi w lonje men ba li. Ou konprann mwen? Ou pa ka abiye menm jan, nenpòt jan. Ou pa ka met kòlè nenpòt koulè. Paske gon pwotokòl lè w pral rankontre yon wa. Donk, piske l pral rankontre le Seigneur des Seigneurs, li di soule soulye nan pye w. Paske gon pwotokòl pou w apwoche. Li fè misye, èske w tande sa m ap di a la? Li fè misye suiv pwotokòl la. Aprè misye fin suiv pwotokòl la, epi Letènèl entwodui tèt li. Letènèl di, Moyiz, li di, je suis l'Éternel, le Dieu de tes pères. Li di, je suis le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Letènèl entwodui tèt li pou Moyiz kapab konnen kiyès ke li ye. Paske Moyiz te fè anpil tan ann Ejip. Te gen fo dye ann Ejip. Te gen dye solèy ann Ejip. Te gen dye lalin ann Ejip. Te gen dye kabrit ann Ejip. Te gen vo dò ann Ejip. Donk Letènèl entwodui tèt li pou l di sa a se pa ti dye yo, se pa ti dyab rasyal yo, se pa ti baka yo, yo konn ap sèvi yo, se Letènèl ki desann la. Si w tande sa m ap di w la, di glwa. Letènèl entwodui tèt li. Li di, je suis l'Éternel. Alléluia. Je suis l'Éternel. Je suis Yahweh. Je suis Yahweh, le Dieu d'Israël. Alléluia. Shekinah app. Telechaje l kounye a.